Ou genlè panse ou ka vin divòse m avèk Maya? M byen a Maya lontan. Ou twò piti tande ma chère. Anh. Gade figi fi a non. Ou poko konn sa k rele figi. Pa gen manje la non, ou dè, ou mèt bwè ji. Pa gen manje, ou mèt fè sa w ap fè a. Manti. Wi, e manti menm wi, sa k genyen? Hey! Sa k genyen? Sa w ap chache w ap jwenn li wi. Men ou pa konn nimewo sa? Ou pa konn nimewo sa? Pito w pa poze w. Ou pa konn nimewo sa? Konnen si m p ap konn nimewo a. Pa poze w pou wè. Makak. Kiyès ki makak la? Ou menm menm. Mwen menm ki makak la? Ou menm menm ki makak. Mwen menm ki makak la? Wi. Poukisa w di makak la? M pa konnen non. Talè, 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 talè. Anvan n kontinye avèk videyo a, m ap mande w pa bliye si w poko abòne pou w abòne avèk chanèl la, pou w klike ti klòch la epi pou w mete l sou tout oubyen w mete l sou all pou chak ti videyo n mete pou w ka jwenn notifikasyon. Konsa, w ap ede nou avanse epi pa bliye non, pa janm bliye pou w pataje videyo a. Pandan w ap gade l la menm ou ka tou pataje l epi w retounen vin gade l ankò. Lè sa a, w ap ede nou. Mèsi anpil. Se te Johnson. Ann kontinye ak. Oh, ou menm? Gen machann lèt pase w, machann pwason. Ou pa respekte kay Maya ditou ou menm. Dominga, Dominga. Sa nan figi w wi. Ey, nou ka fon ti pè mwen? Wi Maya, depi lè l ap antre la, li ap Non, m konnen w, m konnen w menm se w tèktèk ou ye. Mwen di dam nan se zanmi m yo pa sipoze ap okipe machann zen. Pa vin lakay mwen ankò. Sa w fè pou mwen? M al lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Talè, Maya, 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 konprann Maya. Epi lè w gen jan de moun sa yo fè yo rete deyò tande, pa antre anndan lakay ou. Maya, nou pa fèmen diskisyon sa tande, se la l kanpe lè l ap antre a wi. Non, non. Nou pa fèmen l? Kisa m santi l ap gade m konsa? L ap gade m byen mal la. M te achte m pa nan bagay konsa. Èske m pran nonm ou nan men w? Ou konn nonm mwen pran yo? M pa t ap ka pran yo tou. Ey, sa w gen a bagay sa la? Ey, pito rete dan. Ey, ou gen nan ke sot pale an? M ka foure de dwèt mwen nan je w wi. Koupe la, koupe la, koupe la! E sa m koupe la? Maya. Nou fè twòp bri nan tèt mwen. Maya. Oswa menm Domingo pa prèt la non. Sa m fè pou ou? M ap fout ou kouran wi. Non, non Maya pa fè sa, m pa konn oh. Epi lè w gen jan de moun sa yo, ou pa kite yo antre anndan lakay ou. Non, m pa nan sa mwen. Maya, e, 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 konsa l fè. Ban nou bagay sa a moun. Li vin la l ap gade m mal, l ap gade m mal. Non, non, Dominga, ou menm poko, poko, non, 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 non. Nou fè la m di wi. Ou pa pè la menm, ou gen mès, ou pa pè la. Mwen fè l pè tou, li te kòmanse anvan. M ap ba ou wi. Non. N ap kwaze nan lari a. Nou pa pè toujou. M pè, m pè, m pè, Mayo, m pè. Nou pa pè toujou. M pè, m pa pale. Nou pa pè toujou. Wi, m pè. M fini ak manman zenyèz la. Ou pral lakay ou mèt ale. Ou tande sa m di w la. Bon, m poko ka ale non. Kote m prale? Lakay ou. M poko ka, kote m prale? Pa gen machin pou m ale. W ap tann kowona fini pou m al lakay mwen. Gad nan ti tèt kay mwen an, Dominga. Gad nan ti tèt kay mwen an. Ah, ou bay manzè plis valè, valè pase m. Epi kote nou soti wi? Non cheri. Gad nan ti tèt kay mwen an tande. W ap ban m lablanch. Ou tande? Menm rasta m p ap fout ou ankò. Pa gen rasta tande. W ap mouri grangou. M pa bezwen, m pa bezwen. M pa bezwen, m pa bezwen. Ou pi renmen pase m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi. Monchè. Kèt, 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 kèt. Pa bon myèl la. Sa k genyen, papa? Oh, sa k ap fèt, kouzen? Sa k pa, papa? Tann fè yon chita, papa. Sa k pase? Gen nèg a nèg poze. Yo, e pa Mayo Fast Production sou ou menn, sa k pase? Ay, sa la. Ou depi nan moman karantèn nan, menn, se la m jwenn yon ti degaje, menn, m ap distrè m tou piti, papa. Li trè enpòtan, wi, menn. Wa di lakay li vin la, menm ke m pa lakay mwen, men moun nan vin la, ap vin pale anpil, ap vin ban m kout zòrye, pa derespektan menn. Shit! M ap poze w, m ap poze w, kòm Maya pale, m ap veye l la, kòm li pale, m ap poze w. Yo kwè m twò ta non, m pa fè. M pa janm wè fanm ou konn sanble yon moun ki ka fè moun poze w. Mwen si te devan m te, m ta kraze machwè w. Mwen menm ki di w sa. Ou mèt poze w. M konn bouch ou. Lè m di m ap bay, m bay wi. Ou konn bouch ou, m sonje ou konn bouch ou, paske konsa m wè w rive. Enben ok tande Mayou. M pral ale wi. W ale cheri. Se si m kontinye m ka bat li la pou. Wi dakò cheri paske m okipe la nan fon bagay. Mayou! Vini, vini! Men lougawou la teke tèt mwen wi. E ou k fè l ale? E kòman fè mwen k fè l ale a? Kòman fè mwen k fè l ale a? E ou k fè l ale? Kòman fè mwen k fè l ale a? Ey, ou konn sa k pase m pa nan what the fuck in the hell de madanm tchwèk sa avè manzè tande papa. M konn li sou tèk tèk ou. Non m pa m pa ladann tande papa. Manzè teke tèt mwen fò kounya paske m devan pòt ou a menn. Oh Non e pa pou sa paske se frekan. Cheri, poze w, m ap tiye manzè. Se m di w m ap fout ou deyò. W ap mete m deyò? Fout ou deyò. Pa gen pwoblèm, ki mele m pou mete m deyò a. Bon m ap bon, m ap kraze manzè. Ou fèk sot Ayiti ou pa gen kote pou w ale. M ap fout ou deyò si w pa poze w wi. Ah, m pa gen kòb. M pa gen kòb, m pral nan otèl. Bon wè, sa ba w ap fout. Men sa m di w la. Kèt mesye min. Ou mèt poze w. Manzè fin teke tèt mwen kounye w ap vin pran pou li papa. Pa fè m bagay konsa tande men. Poze w m ap fout ou deyò, mèt poze w. Manzè e sou plas sa l kounye bon wè. M ap ba w nouvèl. M ap kraze l. Pandan se tan m swaf, m swaf, m swaf. M ap fout ou deyò anvan w ban m nouvèl la. Kèt men, chèt men, sa manzè ap fè m la? Sa manzè ap fè m la menm? M di w parèy ou a. Ee wi. M ap pran l. Poze w. Een. Manzè teke tèt mwen menn. Shit man, bagay la ban m pwoblèm. Si m pa, wè si se te nan lari a, kraze m t ap fini a sa. Pa gen pwoblèm, wou long nan, m ap pran l. Men, manzè teke tèt mwen menn. Shit! Kisa m pral fè pou manzè la? Ok, m konnen e sou plas la. Oh yeah! M konn wè manzè sou plas la. Kraze sa menn. Manzè teke tèt mwen menn. Shit, li pa konn kiyès ki Domenga non. Manzè vire m lanvè la, ay dò. Ou te sipoze di m sa wi kouzen. Nèg ou te ba sa, li deja gentan pale l non. An nou ale non vòlè. Sa k pase? Sa k pase? Ou pa kite moun ap. Sa n gen mesye? Sa n gen mesye? Ann ale men, ann ale, ann ale, ann ale men. Sa n gen mesye n ap goumen mesye? Kalo pou lòt. Kalo pou lòt. Sa w genyen menm? E avèk pa. Kèt menn. Shit, sa m ta fè la menn? Bon, jan Maya ap pale a la, li pral mete m deyò vre non. Fò m ta fè yon pale avèk manzè menn. Tout sa e woulong nan wi. E manzè. Mayou! Sa w genyen? Oh, vin pale w, vin pale w sè m, vin pale w. Bon, ou fè m nève, ou pa ka rele m, sa w genyen? Di m non, sa w genyen? Fè yon ti chita kò m, fè yon ti chita. Sa w pral di m? Ah, pa koute kòlò, mwen menm tou m fache, manzè frape tèt mwen, fòk nou pale bagay. Di m non. An pasan m swaf, ban m yon ti bagay non, ban m yon ti diven la m bwè non. Sa vle di ou rele m jous anndan m al pran diven ba w? Non, nou pral, non, ah monchè, bay, met bagay de kote, bagay serye nou pral pale. Non, ou fè m nève. Ah cheri, ale al pran, al pran pou ti baz ou. Al pran, al pran. Se paske w lakay mwen an wi. Ou pa di maledve. Bagay serye nou pral pale kòmè. Byen ke m mal aji men manzè depi lè l vin la menn, l ap gade m depi nan pye rive jis nan tèt kòmsi l konnen m. Yon ti bagay. Bon, talè. Se sa pou ban mwen, Maya. E lakay ou m ye. Jan w frekan m pral ofri w bagay nan, ou nan vè, ou genlè fou. Oh oh. Antouka, an teke l. Ah, ou sou an sou menm. Ok, Maya. Di m non, di m bagay serye w ap di m nan. Bon, pa gen pwoblèm. E paske m te wè fi a t ap gade m mal ki fè m dedouble. Ou konnen mwen renmen konsa m ye. Depi yon moun gade m mal, m gaye. Eh, w ap mete m deyò vre, Mayou? Èske fi an teke tèt ou? Oh, Mayou, m gwo teke tèt wi. Li teke m zwing wi, Mayou. An verite. M p ap ba w manti, e vre wi. Paske m konnen w tèktèk ou ye. Tèktèk anpil. Sa m p ap ba w manti. Li teke tèt mwen fò. Li di l ap pran m. Konn bout ou. Hein, Mayou, Mayou. W ap mete m deyò vre, cheri? M poko fè sa non, hein. M konnen moun pa mete moun deyò lakay yo, men depi w ap plede, depi m gen moun mwen vin nan w ap plede kòmsi fè bri nan kay lan, ou konnen m ap mete w deyò. Ou konn sa trè byen. Mari m pa renmen moun k ap plede fè bri e w sanble yon tèktèk. Enben, e pa sa non, e pa sa, e tifi an ki gade m mal. Ou te wè sa, ou pa t vle di m sa, e zanmi w, ou te wè l t ap gade m mal, Maya. Ou pa t vle di m sa. Non, pa di sa, pa di sa. Paske m gon timoun li ye li menm. Ou menm ou s on tèktèk. Depi lè l vini w ap gade l. M konn wè l wi. M konn wè l sou plas la. Ou konn wè l? Lè m al sou plas la. M konn wè l wi. Se pou sa ou vin fè isi? Non, e sa fè l ap gade m mal konsa? An. Talè, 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 talè. Alo. Kòman w ye? An, ou mennen moun travay la mwen la? Wi, antre avè l, antre avè l, antre avè l. Wi, ou mèt antre avè l. Gen moun k ap vin travay la? Pa gen pwoblèm, ou mèt antre avè l. Wi, gen moun k ap vin travay. Talè n ap ale. Ou tripotay twòp. Ou mèt antre avè l. Sa vle di, m pa ka fè ti travay pou ou? Non, ou p ap ka fè travay. Bon, wè, e limena w vin fè men. E limena w vin fè isi an. Limena, gade, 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 gade. Limena w vin fè, gad tèt ou. Maya, konn moun k ap vin travay lakay ou a, tande. Limena, limena w vin fè isi an. Men m oblije pran yon moun ki pou travay. Gade valè bagay. Bagay mwen, lè m pa la, pa gen travay ki fèt anyen ditou. Oh, Maya, m pa konn fè travay pou ou? Se pa travay. Ok, gen moun ki vin travay kay moun, se mari yo yo vin pran. Ok, l ap pran mari w dan bon wi. M garanti w sa, w ap konn jòj. Yo di m bon timoun, m lave asyèt, m pase twal mouye, m fè sesi, m fè sela. Menm ke m pa fè chak jou. Oh, oh, e chak jou pou m fè? Pandan w tande m ap pran moun nan la, w ap vin bay pawòl sa la. Ok. E pou m ka pa pran l? Ou gen pou bo m. Wi, se kiyès? Se Denis. Oh! Oh! Apa w gentan rive? Wi. Bonswa Maya. Oh, kòman w ye? M pa pi mal, e ou menm? Anfòm, anfòm wi. Ok. Bon, sa se moun nan ou t ap pale m nan, ou mennen pou travay la. E dam travay la? Wi, m pa konnen, w ap esplike li, w ap ba l tout ti enfòmasyon, epi mwen menm sa k pase, epi w a ban m nouvèl. Men, ou te di m yon timoun ki pi nòmal, ki pi klasik, wi. Bon, ou pa bezwen wè l konsa, m panse ke tout travay ki nan kay la, li ap kapab. Depi ou ba l tout enfòmasyon, ke jan pou li konpòte l nan kay la. Li konn fè manje. Tout sa. Sa w konnen de jan yo ye a la. Ou wè l sanble a limena, l ka pa konn fè anyen wi. Non, ou pa bezwen wè l konsa. M panse ke depi w ba li tout enfòmasyon yo, ou ba li tout règ jan travay la ye, m panse ke l ap ba w sèvis kanmenm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m pral montre l kijan anndan ye, tout bagay. Ebyen mwen pa rete non, m gen pou m al kote yon moun. Ebyen tout sa k gen w a fè m konnen. Nenpòt bagay la m ap fè w konnen, ok. Ok, ok. Demwazèl, kijan w rele menm? Non pa m se Sandrine, madam. M wè m pa konprann ou, w ap gade anlè. Paske m poko menm di w kijan w rele, w ap gad kay la. Non, fò m gade, m ap vin travay yon kote. Èske w kwè w konn travay vre? Ay non cheri, si m pa t konn travay, e pa mwen menm mesye a t ap vin mennen vin travay. M konn sa, e m travay, paske l konnen m konn travay e m konn sa m vin fè a tou, e sa k fè l mennen m. Ok demwazèl, lè w ap tounen ankò lakay mwen, ou konprann fò w konfòme w wi. Sa sanble a rad ki pral nan moun ki pral nan diskotèk, ki pral nan bal, nan plezi. Travay ou vin travay lakay mwen. Tande? M ta renmen pou w konfòme w byen paske konnen m gen mari m lakay mwen tou. Ou konprann? Mari? Wi. M pa vle kòmsi, ou konprann? Jan w ye a, m pa fin renmen l. W ap chanje l, oke? Ann antre non, ann antre, ann antre. Kòm ou konn tout bagay, ann antre demwazèl, antre, antre. Atansyon, Domenga, men moun nan wi, yo mennen ban mwen la pou travay lan la. Kòman w ye demwazèl? M byen madam. Ok, ok, ban m di w, men ban m di w, wè li, men kwizin nan la, men retouf ou la, sa vle di whatever bagay ou bezwen, men frijidè an nan la, whatever bagay ou bezwen pou fè, ok? Bon, demwazèl Sandrine, Tout sa m di w yo la, ou konnen e sa m di w ankò pa gen travay. Pa gen travay ou konnen kowona, maladi kowona sa pa kite moun a lajan. E pa gen travay, moun pa al travay, tout sa. Men m ap ka peye w, m ap jwenn akwa pou m peye w. Ou konprann? En, ban m di w non, m pa konnen 5000 pèso, m ap peye w 5000 pèso paske De chanm, on beny, sèlman sa yo la w wè a, pa gen anyen ankò. Kay la pa anpil. E mwen k ap pale avè w wi, Vivi, paske m wè w ap gad kay la. Sa w genyen? Non, pa anyen non, jis 5000 goud la kèk kanmenm. Poukisa l etone w? Paske de chanm sèlman, on beny, apre kote w kanpe an la, pa gen anyen ankò.